fè mal. Bon, manmi, bon, mwen deside ba w tout verite. Sa w t ap plede? Ah, manmi, w ap fè m pa di w ankò. Ou konn kisa m pral di w lan? An pale non, m ap tande w. Sa pa fè lontan, tout lè w te konn ap pèsiste m yo, vrèman vre m pa t gen mennaj. Men, sa pa fè lontan, gon jenòm nan lekòl la. Mwen eseye renmen avè l mwen. Ou eseye renmen avè l? Men, tout bagay yo se eseye. San w pa mete m sou kouran? Ebyen, manmi, e pa m mete w okouran kounye a. Èske w rekonèt ti patnè a menm? Manmi, m pa ka fin di m rekonèt li. Irina, e mwen pou ta pale w de sitiyasyon k gen deyò a. Wi manmi, m konn tande, m tande sa k gen. E sa k fè m di w mwen eseye renmen avè l. Lè jenn gason yo di yo renmen w, lè yo wè bèl flè, wè papiyon toujou wè bèl flè, toujou renmen poze sou li. E pa anyen serye non y ap regle. E m s on bèl flè vre manmi. Ou wè w s on bèl flè? Ou a tou ou bèl, ou bèl ou ka pase nan tenten tou wi. Non manmi, pa di sa. Ou pa konnen tout sa w pwononse sou mwen ka rive m. M pa ta renmen malè rive w. Si m te renmen malè ta rive w, m pa t ap janm vin mande w. Ebyen oke manmi, etandone ke m mete w okouran, m panse ke nan jou yo tou mwen gen pou m fè w fè konesans avè l. Pou pale avè l tou manmi, pou pale avè l, mete l sou men l, dayè papa m pa menm la menm, m pa bezwen moun ki pou vin E a pandan w fin fè l la non pou m pral pale avè l la. Si lè l ta koze avè w la, w te reprezante l la devan pòt la. Ebyen e ou k ta pral reponn li manman? Ou te reprezante l devan pòt la? Non manmi, fò nou te E lè w fin fè renmen w, m pa konn si w pa gentan antre nan fon kay avèk ti gason, kounye a Rina ou pa tifi non, di m non. Manmi ou wè cheve m koupe? Non, m di w èske w pa vyèj? Mari m ye man. Ou gentan nan goute Rina. Sa, manmi, m fin ba w verite a ou te bezwen an ok. Ou mèt ale kounye a man pou m kontinye etidye. Ah men ok, m ap tann jenòm nan. Ebyen ok man. Fè l vini byen ase. M swete w byen resevwa l tou. Ey cheri m rele w m pa jwenn ou, m kite mesaj sa pou ou. A chak fwa m vin la m pa janm jwenn Nia. M sonje ke t te di m chak lè m sòti pou 1, Nia sòti pou 2. E chak lè m antre menm m pa janm jwenn li. Mwen menm m pap ka sipòte l non. M ap mete l deyò. Paske mwen menm m pa pral okipe moun 2 fwa. M ap mete l deyò l a chache yon kote l rete. Oh, fò m ta ale Widna, mwen si reyisi. Oh mon Dieu! Jan m pa alèz la, gen sa pa vle m. Alo, kòman w ye sis? Ah, m pa alèz ditou non babe. Oh, sa genyen? Ou konnen m pa reyisi non pitit. Oh mon Dieu. Sa di m nan kòkòt? Ou konnen m te fè anpil tan malad la, m te gentan santi sa paske m pa t santi m byen konpoze menm. Bon, m te menm panse m ap elimine. M kontan sa kòkòt, ou gen yon dezyèm chans toujou, jis plis fokis sou egzamen an, etidye, travay, m si e sèten ke Bondye ap fè w reyisi nan pwochèn tou la. Mèsi bebe. Ok. Ah bon, jan m wè kè w kontan la m pa menm bezwen mande w non. Wi, m reyisi wi, men ou konnen m pa bezwen twò kontan paske ou di m ou pa reyisi. Ah, ou konnen cheri, se lavi. E ou konnen m te malad, m fè tout efò m. Bon, m fè yon gran efò paske m fè tout tan sa malad epi m ajoune. Ah men ok cheri, m pa twò kenbe w non. N a pale yon lòt fwa ankò. Ok, mèsi. Dakò, bye. Ciao. Alo? Alo? Bonsoir. Bonsoir, kòman w ye, anfòm? M anfòm wi cheri, e ou menm? Bon, mwen anfòm. Mwen pou m byen di w ke depi avanyè, depi lè m fin wè w la, lespri m fokis sou ou. Humm, vrèman? Anpil, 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 anpil. E sa fè sa menm? Bon, m pa konnen. Kijan ou ka fè pou nou te ka kwaze ke? Oh, baby, l ap enpe difisil paske ou konnen manmi m pa kite m sòti. Waw! Ebyen, fòk ou fè yon ti sakrifis pou mwen, sa w panse? Ah, bon, men ok, m pral chache yon pawòl pou m di, men m pa fin kwè ke l ap aksepte, non. Madanm, m al eseye pou wè, tanpri. Paske m vrèman anvi wè w. An men ok chè. E kibò w ye la menm si w ta kite m sòti? Bon, mwen nan antre lekòl ou a. An men ok chè, m pral pale ansanm avè l. Dakò. Dakò, bye. Bye, m ap tann ou. Dakò. Sa w pral di manmi m la? Ok, kòm m rekonèt Widna, m ap di manmi m konsa, Widna pa reyisi, m pral kote l. Epi tou, si l dakò, si l pa dakò, m a di Widna sa. Man, silteplè, m ka al wè zanmi m nan? Ou pral wè zanmi w? Ti dam konn vin la wi, man. Ou pral wè zanmi w, ou pa janm di m sa e kounya m wè w byen abiye, kounya ou pral wè zanmi w. Wi man, paske avan yè m te rele l, li di m konsa li pa reyisi li ajene. Lè fini tout sa fè l pa reyisi paske l byen malad la, silteplè. Ebyen ok, ale pa rete non. Ok man, mèsi. Talè m ap vini man. Ok, pa rete. Dakò. Fò m ta rele baby wi pou m wè kote li ye a. Baby, kòman w ye amor? Wè, kibò w ye cheri? Ah, men ok, m prèske rive sou ou wi. Dakò baby. Oh, kot baby ye la? Ki mod ou ye la? Ki mod ou ye la, Jezi? Oh, baby! Kòman w ye, amor? M anfòm chouchou e ou menm? Piske mwen, ok. Bon, sa fè m plezi depi w wè m. Ou byen, mèsi kanmenm. Men dat m kanpe la, m panse w pa t ap vini ankò wi. Baby, se pa fòt mwen, piske ou konnen m pa ta ka sòti konsa, fòk m ta pale a manmi m. M ka wè w pi byen. Fason w vrèman bèl. Oh my God. M ka kenbe l? Bien sûr que oui. Non, m deside pa w kenbe l. Wi, Kate. Kòm avan yè m t ap pale avè w, ou te di m ou pa wè kisa pou di m. Mezye m, m pran l pou kò m. Kisa w ap pran pou kò w la? C'est gentil. Ou merite plis ke sa. Finalman, Kate. Nou ansanm? Wi. Je ne sais pas quoi dire. Wi. Nou ansanm. Dakò? Je ne sais pas. Poukwa? Ale. Oh, dat sa Kate poko vini, yon zanmi l al wè pou l fè tout tan sa? Kisa w fè de nouvo baby? Bon, pou m byen di w cheri, m fèk jwenn yon ti travay. Ok, e ki stil de travay? Bon, travay biwo. Waw, mon Dieu! Sa fè w plezi? Byen sûr chéri, ou pa wè sa sou vizaj mwen? Ou vrèman bèl wi, anpil wi. E piske m ansanm avè w, se ti moman pou m bèl. Dakò. M pral chita la tann ou. Baby, m ta renmen w ansanm ak bonè wi. Jodi a menm? Ok, sa pa pwoblèm. Ou pa santi w pi lès konsa? Sa son w vrèman degoutan. Piske pou. Ah, ok, sa pa pwoblèm. Epi cheri, ou konnen w ap fè m dòmi byen aswè a? Vrèman? Anpil, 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 anpil. M ka menm reve w. E ki stil de rèv ou ta renmen fè? Bon, rèv mwen se wè m ta wè w anndan legliz ansanm avè m cheri. Oh baby, ou serye? Anpil cheri. Ah, bon, m pa ka jwenn mo pou m di w cheri, tèlman m ta anvi sa fèt. Pase, se pa pou la premye fwa m ap reve w. M reve w toutan, chak jou. Epi m domine avè w anpil. E poutan w pa t janm di m sa. Bon, paske sa k fè m pa t di w sa, m te gentan panse ke yon jou ke Bondye ap fè m, ap ban m posiblite. Bon, sa k fè m pa t janm di w sa, ou pa t janm ban m yon posiblite pou m te di w sa. Men Ben te toujou konn pale nan telefòn. A, pale nan telefòn nan pa t sifi pou m te di w sa. Ou pa wè sa? Non, m pa santi sa piske si ke l te vin sou lèv ou pou l te di l li, li te ka toujou di l. Enben, men m di w li jodi a. Men m panse ke si w te di sa depi anvan, te ka plis fè m byen. Wi, wi. Men pa fè w byen jodi a? Wi, men li te ka plis etone m pa rapò a jodi a. Ebyen, sa rete a pase. Ok. Men, Bondye fè m renmen w kounya. Ou konnen m renmen w anpil cheri. Vrèman? Pi gwo gras Bondye te ka fè mwen ke li fè m posede yon moun tankou w nan vi m. Oh waw. E si se ta m konnen sa w ap fè? Lisnè? Ebyen, menm si Lisnè ta rive vin konnen, m prèt a tou. Ah bon, poutan e pa sa m te anvi tande non. Daprè mwen, m panse ke w t ap di ou prè pou di yo sa. Ok, ok. Menm si l ta vin konnen, bon, m ka menm rive m di l sa tou. M pa konn sa ap bay, si ap ban pwoblèm pou sa oubyen ke. Ah bon, la. Non, rien, babe. Men, Ou si ke w renmen m? Ban m di w yon ti pawòl. Talè w koute m kesyon an. E si ke manmi w ta vin di li pa renmen relasyon sa pou ou, kisa w ap fè? Ou konte fè nan ka sa? Ben, ban m di w. Se pa manmi m ki pral viv ansanm avè m. Wi, m konnen manmi w pa pral viv ansanm avè w, men Piske se mwen ki pral viv ansanm avè w, m panse ke l ap difisil pou l di ke li pa renmen m. Se pa ou menm yo p ap renmen w, men yo ka pa renmen m pou ou. Baby, m konprann. L ap difisil pou w pa ta vle relasyon nou an, ok? E menm si manmi m pa ta aksepte, m panse ke si ke w pa fè yon bagay pou fè m wont demen si Dye vle. Non, w ap wont, se si. Ah wè, paske pandan ou prezans mwen ka toujou di m p ap wont. Ou pa janm konn fiti a. Bon, sa w di a se yon reyalite, bon, m p ap janm di w pou kwè m non, men se yon fòk ou ta kwè m. Baby, m pa janm di m pa kwè nan ou, ok? M di si ke w pa ta fè m wont demen si Dye vle, m prè ke pou m un peu renonse avèk fanmi m pou m ansanm avè w. Men fòk ke m ta sur pou m pa wont demen si Dye vle. Non, ou p ap wont. Ta swete sa. M pa ta swete ke se pou bèl pawòl sèlman. Fò w ta poze aksyon yo. Se vre ke pawòl konte, men aksyon an ekstraòdinè. Ok. M garanti w. W ap jwenn sa ou menm. Dakò? M dakò. W ap jwenn. Ok. E bebe, kisa w ta, kòman w ta swete relasyon nou an ye? Relasyon nou an? Bon, m ta renmen ke Bondye fè relasyon nou an ret soude. Epi pou nou reyalize tout rèv nou, tout sa nou te gen pou nou fè, nou fè yo, epi Bondye fè nou. Aksyon. Bebe, nou oblije separe la wi. Paske l vrèman ta. Bon, kòm ou di ou prale, se pa santi m santi m ta kite w ale non. Kòm ou di, paran w ka ba w pwoblèm, manman w. Dakò. M te vrèman apresye ti moman. Pa plis pase m, cheri. Mwen anvi wè w anpil. Mwen anvi wè sa. Dakò. Oh! Sa m ta pral di manmi m lè m rive? M swete ke l pa nève. Baby, ou wè m bliye djakèt la pa di m anyen? E sa yon pwoblèm ou te ka di yon djakèt fanm ou? Zanmi m se yon djakèt gason li cheri. Ki pwoblèm li t ap gen nan sa cheri? Merci. Dakò. Ciao. Ciao. N ap pale? Dakò.